Bonjou, bonswa mes amours, byenveni ankò nan fanmi an, byenveni ankò nan chanèl la. M ap di w mèsi bokou pou ou menm ki abòne, ki pataje chanèl la, mèsi bokou. E ou menm k ap gade videyo ki poko abòne, ki poko pataje, tanpri silvouplè, abòne. Peze sou bouton abòne a oubyen subscribe la, epi aktive klòch notifikasyon an pou ke lè nou poste pou w pa manke l. Ok mes amours, sa m pote pou nou la jodi a la se yon ti tèt prank. Kisa ti tèt prank la ye? Padon m pral lave vizaj mwen, m pral retire makeup bagay m te mete nan figi mwen. So, epi sa m pral fè, m pral di mari m ke M bezwen refè kò m. M ap refè kò m, fè vant mwen plat pase m nan dayèt la vire tounen, m gon bann vant sou mwen la, m pa bezwen met bann vant, ou konprann? M bezwen gen vant flat. M pral di l, men se pa vre non, m p ap refè kò m non pase mwen m pa pral mete bagay sa yo anndan m non, ok? Pase m pa mele a bagay sa yo, m pè yo. M pral di l m pral refè dèyè m, m pral refè vant. M pral refè tete m ok m pral di m pral m bezwen refè kò m nèt pou m ka wè sa l pral di pou m ka wè reyaksyon l ok mes amours so rete branche pou nou ka wè ti tèt prank sa ou menm ki pral wè m pral byen pase la sou mesye Dubois ba video a yon thumbs up thumbs up thumbs up guys thumbs up rete branche guys ok. Baby! Baby, vin pale w! W ap tande la a? M ap tande prezidan Jovenul k ap blablabla. Bon bagay m pral retire nan figi m la pou yon bagay m te gen pou m te di w. Pale la. An? Yon bagay m te gen pou m te di w. Pale. M pa wè kòman. Ben kòman m te ka di w sa? Kòman pou m te ka di w? Men kisa l ye? Sa l ye? M ta renmen refè kò m. Pase vant mwen, de timoun yo, m ta renmen pou vant mwen plat, m ta renmen pou tete m rekanpe, rekanpe ankò. An bon la, se pa yon kèk boutèy kleren la, ay, petèt ou ka sot bwè kleren. Kòman m ka sot bwè kleren bebe? Non, petèt, ban m gade m wè se pa yon boutèy kleren la, ou ka sot bwè kleren, petèt. Ay, sa w ap di a la, m poko konprann. Kòman w poko konprann? Ou pa konn wè, ou pa konn wè ou vle m al moutre w li sou YouTube? Ou pa al ka doktè, mwen tande yo di Miami, ou refè vant lan. Kòman Men mwen sa, moun sa yo. Men sa ma, e non. E m deja gen dèyè, e pa dèyè. Se vant mwen m bezwen plat. Apre de timoun nan men gwosè vant mwen, m a yon bann vant sou mwen tout lajounen, tout lannwit. E pa sa. M konnen m sipoze nan diet, baby. Pou m ta refè vant mwen. Kòman pou refè vant mwen? A vle di, pou m refè tete m, pou tete m ka rete pi kanpe. Ay fout, Brezil pran gòl. Sa baby ap di la? E bagay serye m ap pale avè w la wi. Refè tete w tou wi. Ou pa ta renmen m parèt sexy devan w baby? Bon, m ta renmen w wè sexy se vre, men m pa panse ke nan e nan refè vant, nan refè kò, nan refè kò a. Bon baby, men gwosè vant mwen apre 2 timoun nan, men gwosè vant mwen, vant mwen pa janm ka ret plat ankò. Epi pou Ebyen fè spò. Vant mwen tou gate. Fè spò, m pral ba w ti bagay. Baby, lè pou fè spò, li pran m, li bagay mwen. Lè pou fè spò, li jis bagay mwen pou m fè spò. Li bagay w, ok, li bagay w a, kòman ke li bagay w a menm? Li bagay ou. Mwen fatige. M pa ka fè spò a. M pa ka rete egzakteman toutan pou m ap fè spò a, pou m ap fè spò a. Men kilè m ap vin fè spò? Si vant mwen kòmanse desann, kounye a l ap ede m plis pou m ka rete sou li pou m fè spò. Si vant ou kòmanse desann? Wi. Kòman l kòmanse desann? Ebyen, se yon bagay ou pral fè pa, a vle di, w ap fè l an premye, w ap tounen ankò pou al fè yon dezyèm, a vle di, lè sa l ap kòmanse desann? Non, tankou lè w fin fèt, fò ke, fò l geri sa yo fè a. Oh, Operasyon l ye? Ou Baby ou pa konn wè sa yo sou Facebook sou YouTube? Pitit e nèg andeyò m ye nèg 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 fèy mwen ye mwen bagay sa m pa konn yo esplike m m pa dakò m pa ladann m pa ladann m pa ladann wè la kòm ou gen dlo la ou mèt ou mèt pran yon ti dlo wi ou mèt ou mèt pran oh ay nouvo galon la ou t achte a. Depi tann dat m gen galon ah baby ap di la. Ou mèt pran ti dlo vale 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 pawòl wa men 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 vale pawòl wa. Mèt mèt pran ti dlo wi mèt mèt Bon baby ou pa wè tout efò map fè pou m bwè yon galon dlo pa jou pou tèt pou vant mwen ka kase. Ou mèt ou mèt vale bon ti dlo dèyè pawòl wa. Baby. Bon bouch ou sal wi. Wè la pa janm di pawòl sa ankò. Ay pou fò siye bouch ou pa janm di pawòl sa ankò. Oh Gade m panse e bouch mwen ki te sal wi. Wi ou siye l ou pa janm di pawòl sa ankò. Baby M pa la avè w e blag wap fè. Non oh mwen m pa sou blag non. Mwen m pa sou blag m pa sou blag pa fè m sa. M pa sou blag. Baby. M pa sou blag. Paske afè pwal fè vant lan. M ka bay lajan de fason. Cheri bon m di w bagay. M ap di w bagay sensèman. Si w al nan gym, si w al nan gym, w al fè spò, li ka pran yon ti tan se vre, men w ap, l ap pi bon pou ou. Operasyon an, li pa bon. M pa nan, m pa nan surgery oubyen jan, jan yo di nan anglè a, surgery, surgery oubyen operasyon an, m pa, m pa, m pa ladan l, m pa ladan l, m pa ladan l, m pa ladan l, m pa ladan l. M ta renmen pou m pi parèt, ou konn wè lè pi parèt pi sexy, epi ti tete m kanpe. Men, menm jan avèk lòt. Lòt ti blanch lan. Baby, si nan men bagay serye map pale ansanm Oh, mwen, mwen m serye ansanm avèk ou tou wi. M serye ansanm avèk ou tou. Mwen m di m pa ladann. Mwen pa ladann non. M pa ladann. Ok. Èske m mèt al fin pran enfòmasyon yo lè fin pou m di w men kòman l fèt la? M mèt al fin fè Wap fè la? M mèt al fin. Mwen k moute la yo. M mèt al fin, m mèt pran enfòmasyon yo. Enfòmasyon kisa? E kwè m di w non. M pa fè dèyè m baby. Mwen m di w non. Oh. Bon sa nap diw la non cheri non non mwen pa dakò. Bon e te Ale m paka m paka fèl li nou bay kòb la an 2 fwa selon jan nou kapab la pou m te ka parèt sexy baby. Lè w di nou bay kòb la ay di mwen menm menm nan nan bay wa tou. Oh Baby si map fè yon bagay e ou k pou sipòte m wi. Bon menm ke mwen k pou sipòte w men mwen m pa ladanl m pa ladanl e ni tou sa pap M pa bezwen yon moun ki pral fè bagay operasyon vant plat. Al al nan gym. Al nan gym l ap vrèman bon pou ou. Epitou lè m la nou pral nan gym ansanm. M ap ankouraje w. M pa wè kòman pou m di w ankò non. Ou pa ka aksepte m pou m fè l non? Non, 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 m pa dakò. M pa dakò. Ay jan w ye a la ou pa gen anyen la ki lekontrè la pitanm. Ou pa gen anyen lekontrè la. Kòman m pa gen anyen lekontrè a baby? Apre 2 timoun yo men gwosè vant mwen pou m rete konsa la devan w m pa ka met anyen ti bagay sexy anyen ditou pou ou lè w vini. Ou pa konprann nou la non. Baby, m pa ka met anyen ti bagay sexy pou ou, m pa kapab. Kòman ou pa ka met ti bagay sexy a? Vant mwen twò gwo, vant mwen twò gwo baby. Vant mwen twò gwo. Ebyen al nan gym, manje bagay pou ki pa ba w twòp kalori, bagay ki pa Non, lè m fin fè l kounya l ap ede m anpil kounya pou m al nan gym nan pou m te ka kenbe kò m flat. Non, mwen di w, mwen di w non, mwen di w non, mwen di w non. Mwen di w non. E kòman bebe ye? M di w non, m di w non. M ale. M ale, m ale, m di w non. M di w non. M ap di w yon dènyè fwa. Bagay sa, pa pale avè m ankò. Wè, wè m di w non pou li? Ann pale yon lòt pwojè, yon lòt pwojè pito. Wè m di w non pou li, mwen di w non pou li, se fini. Ok? Anben ou pa kwè m sexy? W ap sexy, ou pral nan gym, ou pral nan gym, w ap chache yon gym ki gen yon trainer, ou wè vant pa m tou, m gen pou m al nan gym, l ap vin plat tou, l ap vin plat. W ap chache yon trainer pou ki ba w, pou ki trainer nou chak jou. Epi tou, Sophie. Sophie ka ede w, ka m wè l li fè. Jis kote Sophie sa ye? Non, Jis non, kote Sophie pral ede m nan jis kote l ye la? Nan telefòn li ka ba w kèk bagay, enstriksyon, bagay ou jan pou manje, jan pou fè bagay yo. Sophie ka ede w. E bèlsè w li ye, ou pa byen wont pale avèk li. L ap ede w. Ok, e pa wont m wont pou m pale avèk Sophie toutan, men jis kote l ye la, kote l ka ede m la. Nan telefòn l ap di w sa pou fè e li ka fè videyo mete sou. Baby, m jis bezwen fè yon bagay vit, yon bagay vit. Non, m pa ladan, m pa ladan, ok. Ok, I love you chérie, ok, ok. N ap fè l? Non, non, m ale. M ale, m ale timoun yo deyò a. Ok. Ah wi. Si misye pase m lòd, li di m non, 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 non. Baby! Baby! Stevenson! M pale w. Wi. Oh. Ale la. Oh. Sa vle di se lè w te sere bagay la epi kounye la. On prank, m pa pral fè kòm mwen, on prank, m byen pran w. Di m kiyès? Team papa n li ye wi. Yes. Mwen m rive deyò a la m gentan ap jwe ti tchatcha m la avèk timoun yo deyò a la. Epi li pase m lòd wi. Non, ou pa fè l. Ou pa fè l ankò. Oh non, pa gen bagay sa isi a. Ok guys, se team kiyès? Team Fafane li ye. Mete mikwo a nan bouch ou. Team Fafa. Ah, ok. Alright guys, mwen byen pran. Byen pran. Hey guys, I love you. Bye, Bondye beni nou guys. Bye bye. Li pran mwen. N ap wè nan lòt videyo. Pa bliye abòne, pataje channel la e aktive klòch notifikasyon pou ke lè n poste yon ti tèt videyo pou te ka jwenn li. Ok? Ok mon amour. Bye. I love you. Mwah. Again. Mwah.